Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, mwen envite w abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la, kontinye pataje videyo, like, kite yon ti kòmantè mezanmi, kòmantè yo konte pou mwen anpil, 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 e yo ede m anpil, sa fè m fè efò e sa fè m travay pou mwen vini avèk tout bagay pou m ka satisfè nou. Sa fè kèlke jou ke nou pa tande mwen fè videyo. Mwen la, m ap travay avèk lòt bagay pou mwen vini avèk nouvo bagay pou nou. Men, toujou rete konekte avèk Haitian Pearl. Haitian Pearl gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou, yon lanmou ki si fò. E m ap toujou di nou sa nan tout videyo m yo. Kontinye kòmante, pataje. Envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la, nou pap regrèt jan m toujou di nou map travay pou m vini avèk bagay ke m konnen nap renmen e m konnen kap satisfè nou. Videyo jodi a de kisa l vin pale bon. Videyo jodi a se konsènan kòman nou toujou konnen mwen toujou pale de relasyon. Ok. Sa m pral di a la, mwen pap di l pou m deranje pèsòn moun, ni pou m frase pèsòn moun. Men, m ap di l nan yon sans, e ke m konnen li ap bon pou mwen, li ap bon pou nou tout, tou. Sa m pral di a la, m pap di l nan yon sans kote pou blese pèsòn moun, men se yon reyalite. Si ke ou te konnen, whatever, si yon fi aksepte li esplike w pase l, li esplike w vi prive l, li esplike w kòman l ap viv, li esplike w tout bagay de li menm. M pa wè rezon, èske li posib si w aksepte reponn, si w aksepte moun sa nan vi w, si w aksepte l ak tout defo l yo, li te gentan di w ki jan de moun li ye, li te gentan di w kiyès li ye, ki fason l, kòman, ki tout bagay de li menm. Men paske li te di w tout bagay sa yo, poukisa w oblije pran l kòm yon jouman pou frase l oubyen pou blese l? Si w wè w renmen avèk yon moun, li chwazi ba w verite, li chwazi pa ba w manti, se paske l renmen w. Men se pa paske moun nan renmen w lan, ou pran pawòl ke li di w yo, ou pran yo pou fè chanson, pou blese l. Ou konnen, li ra pou jwenn yon moun ke w renmen ansanm avèk li, ki ap ba w verite, ki p ap kache w anyen, ki se yon bon zanmi pou ou. Lè w jwenn jan de moun sa a, fò w ankouraje l, fò w pwoteje l, fòk ou konprann li. Se pa paske si l di w ok, se paske li fè w konfyans ki fè li ka di, a, men tèl moun mwen te pase, men kòman vi pa avan m te ye. Si ke moun nan esplike w pase l, pa pran pase a pou w pran l kòm yon jouman pou li. Lè w fè sa, w ap fè moun nan desi, w ap vin fè moun nan pa kwè nan tèt li. W ap vin fè li pa renmen tèt li, ou konprann? Pa pran pase, lè moun nan esplike w vi prive l, bagay ki te, ke l te konn fè lon avan l te renmen ansanm avè w, si w wè moun nan esplike w li, se paske li renmen w, se paske li konsidere w kòm yon bon zanmi, yon bon mennaj, yon bon mari pou li. Ou konprann? Men pa pran yo pou fè tounen leson. Ok, lè w fè jan de bagay sa yo, sa, li p ap fè, li p ap mennen relasyon an pi lwen. Paske chak fwa ou repete l sa, moun nan ap santi li pa nan po l, l ap santi l pa anfòm, l ap wè tout sa pou l fè e kite pou l kite. Men an nou bat pou nou wè si nou te ka sove relasyon nou yo avèk plis sajès. Tan nou gen plis sajès, relasyon an ap plis dire. Lè ke w renmen ansanm avèk yon moun, ok, ou renmen a moun nan, moun nan ap viv lwen w. Moun nan ap viv lwen w, li pa pre w, ok. Dèfwa, fi an kapab Ayiti oubyen nèg la aletranje, whatever, li ka yon lòt kote tou. Ou pa ka ap fè regadan, cheri. Ou pa ka ap fè regadan. Se pa sèlman lè ou bay yon moun lajan ou konble vid li non. Ti pawòl yo, bèl ti koze yo, sa yo, e yo konble vid. Ou te gen dwa ap bay lajan chak jou, vid yo pa janm konble. Men, bèl ti koze yo, konn kòman moun nan leve, konn kòman l pase jounen an, konnen èske l manje, konnen kisa l fè pou l fè lajan, konnen, ou chèche konnen tout aktivite de li menm, tout sa l ap fè, tout kote, bon. E pa, ou pa bezwen, ok, ou pa bezwen met moun nan nan ti soulye l, Paske se jan ke w pral avèk moun nan, se jan ke w pral fè l konfyans lan, ki fè moun sa a p ap kache w anyen. Menm si l t ap leve pye l la, l ap di, cheri, m pral tèl kote wi, m ap vini a tèl lè. E pa ou k ap pral mande l non. Men lè w jwe, lè w jere relasyon an byen. Si ke w mal jere relasyon an, w ap toujou wè, w ap di fi yo, fi sa pa bon, ou pa gen chans a fi, oubyen ou pa gen chans a nèg. E poutan ki pa vrè ditou, pwoblèm nan se nan nou l ye. Si nou pa rezoud pwoblèm sa, n ap toujou wè fanm pa bon oubyen nèg pa bon. Ok? Ou ekri yon moun, ou wè moun nan pa reponn mesaj ou. Ok? Ou ekri mennaj ou, ou wè l pa reponn mesaj ou. Kèt. Fò w enpresyone, fò w di kèt. Kisa k pase? Èske entèl pa gen yon pwoblèm? Oubyen èske l pa. Kisa k pase? Kòman m fè ekri l, m wè gen 2, 3 zèdtan li pako reponn? Ban m ekri l ankò. Alò, ou ekri moun nan. Li fè 2, 3 zèdtan, jiska demen, aprè demen menm ou wè l pa janm reponn mesaj la. Ou pa rele l nan yon apèl dirèk pou konnen kòman l ye, èske se pa malad li malad? An, poutèt sa ou rete la, ou rale 2, 3, 4 semèn, ou pa ekri l. Non cheri, si se konsa ou poko kwè, ou poko gen matirite. Non. W ap toujou wè w nan pwoblèm nan relasyon, w ap toujou wè w nan pwoblèm avèk moun ke w renmen an. Ou poko gen matirite cheri. Si m di sa, m pa di l pou m deranje pèsòn, men se vrè. Ou renmen avèk moun nan, ou rele l, ou pa jwenn li. Ou tounen rele l ankò, ou pa jwenn li. Cheri, qu'est-ce qui se passe? Ou pale avèk moun nan avèk yon sajès, avèk yon tandrès, ou konprann? Ou gon jan w ekri moun nan, menm si se te yon mesaj ki pa menm, ki pa long, men gon fason ou itilize pou ekri mesaj la, moun nan pa ka pa li mesaj la. Men si w rive kòmsi, oh, bonjou. Oh wi. M twouve sa enposib. Yon moun ke w renmen, yon moun ke w ap di, cheri m renmen w, cheri m vle pou m fè viv a, ou vle pou fè vi w ansanm ak moun sa a. Kòman? E depi nan renmen an ki pou moutre w kijan w ap ye pi devan wi. Oh! E lè w rive nan kay ou pral konstwi fwaye a cheri. Fwaye a pou konstwi se depi nan renmen an. Si w pa ka konstwi l depi nan renmen an cheri, ou mèt konnen w p ap gen yon bon fwaye. W ap toujou wè w nan pale anpil, w ap toujou wè nou pawòl yo pa al ansanm, kominikasyon yo pa fè sans, paske sa ka rive ou wè yon moun, ou kapab wè yon moun ke w renmen men li pa nan menm sans avè w. Depi nou tou de pa gen menm, nou gen dwa pa gen menm panse, nou pa gen menm, paske, ou wè si n. Lè moun nan, oh, si m fèt an janvye, ok, m se Vèso, ou menm ou fèt an jwen. A vle di, nou chak se, nou se de moun diferan. Owoskòp nou pa menm jan. Sa ka rive nou ka viv ansanm, sa ka rive nou pa ka viv ansanm. E depi w wè nan relasyon, ou wè gen pwoblèm depi nan renmen, mwen menm me sa, me konsa m ye. Depi nan relasyon an mwen, depi nan renmen gen pwoblèm, m p ap rive pi devan. Paske lè m rive pi devan, m gen dwa pye m vin mare, lè pye w fin mare ou gen timoun a moun nan, whatever sa w jwenn nan w reziye w, w ap soufri. E lè sa w ap mouri avèk regrè, w ap di kèt, poukisa m te vin ansent, poukisa m te fè, poukisa m te antre, men ou gentan rive cheri. E depi nan renmen an pou wè èske w ap kapab viv a moun sa. Depi w wè w p ap ka viv a moun nan cheri ou pa bezwen pèsiste. Paske renmen, relasyon pa fèt an regadan kòmsi m ap gade sou ou, w ap gade sou mwen. Si m pa fè ou pa. Sa ka rive ou menm ou ekri m sou WhatsApp ou wè m pa reponn. M ka pa gen entènèt. Sa ka rive w ekri m oubyen w rele moun nan sou WhatsApp ou wè l pa reponn sèke l pa gen entènèt. Men ou pa ka chita la w ap jistifye a ki moun pou l pale, a ki moun pou l, depi w wè w konsa nan yon relasyon, relasyon p ap dire cheri, paske moun nan li menm, fi a li menm li p ap ka entèdi w a kiyès pou pale. Li pa ka entèdi w non. Ou kapab mete presizyon sou mennaj ou, ou ka di ok men sa m vle, men sa m pa vle. Men ou pa ka, si l gen telefòn e sèl avè w pou l pale, e sèl ou k pou zanmi l. Si w ta tande yon moun di w oubyen yon fi oubyen yon gason ta di w sa, ou mèt di moun nan manti. L ap viv nan manti avè w. Fò nou admèt lè yon moun ap viv avèk tout kè l avèk nou. Fò nou konprann sa. Se pa paske moun nan ba w kè l, li livre w kè l, li vle viv avè w, epi pou w pran lespri l, pou w pase anba pye w, pou w fè sa w vle, pou w pran santiman l, pou w pile l, pilonnen l lè w vle, ou fè sa w vle. Pa bliye, paske, li te mèt, si w gen yon pye bwa la, chak maten ou te konn wouze l, Ou rive yon lè ankò ou pa wouze l, kisa l ap fè? Tout fèy yo pral grennen. Li pral mouri, ou pral wè l dezole, w ap wè l tankou yon pyebwa k pral mouri, fèy yo degrennen, li vin, li pa bèl ankò. E de menm pou yon relasyon, lè ke w te fenk rankontre a moun nan, ou pa t bay moun nan souf avèk bèl ti mesaj, bagay. Kan w kòmanse gen de twa mwa a moun nan, epi lè sa, lè l ekri w, oubyen si w ekri moun nan li poko reponn, ou gentan konnen se avèk yon lòt nèg l ap pale, ou gentan konnen se yon lòt moun, oubyen se, non, li pa bon konsa. Fòk nou chanje. Paske gen twòp moun, twòp relasyon k ap soufri. Twòp moun ap soufri nan relasyon yo lè yo fin marye. Se pa lè nou fin marye pou nou wè la pa plas nou. E depi avan nou marye pou nou wè la a pa plas ou. Ok? Si gen yon bagay pou nou korije se depi nan renmen an. Si nou pa ka korije l depi nan renmen an, nou al marye e pwoblèm nou pral chèche bay tèt nou paske n ap toujou wè n nan pwoblèm. Kòman pou fè gen yon nèg w ap viv nan kay ansanm avèk li? Se nèg ou, se mari ou. Ou konprann? Chak jou ou leve nan kò l la w ap joure l. Chak jou ou leve nan kò l w ap joure l, w ap di l betiz. Men cheri li gen san. Li gen san chouchou. Lè w joure w ap di o e dèyè fanm li prale, e dèyè sesi, depi e dèyè sesi, e dèyè fanm. O o. Non. Paske moun nan li gentan nan kay avè w deja. Li p ap janm kite w pou yon lòt fi. Sa ka rive yon lòt fi ka ba l yon bagay li pran l, men li p ap kite w pou li. Men si ke ou tounen yon pongongon nan kò moun nan, w ap joure l maten, midi e swa, w ap ba l fanm, w ap di l gen fanm oubyen w ap di nèg la gen nèg, w ap di nèg la gen lòt fanm, bon cheri doudou, oubyen w ap di fanm nan gen lòt nèg, ebyen relasyon sa p ap dire, n ap wè nou nan pwoblèm, nou nan tristès. E anplis, nan relasyon fòk gen yon wo, fòk gen yon ba. Nou tou de pa ka menm wotè. Lè m di w menm wotè, e pa nan fizikman non, moralman. Sa ka rive ou di m yon bagay, m bese m. Sa ka rive m di w yon bagay, ou bese. A vle di, e pa tout, e pa nou tou de kòmsi kan nou nan yon ti pale, nou nan yon ti koze pou nou diskite yon ti bagay trè senp, epi nou gentan pran peyi a pou nou, n ap joure, n ap pale fò. Pale fò pa itil anyen nan relasyon. Se sajès, se kalm, nou mete nou trè kalm epi trè saj, epi pou nou diskite sa nou gen pou nou diskite a. Anpil moun konnen relasyon a distans se yon bagay ki fasil, jodi a m pale anpil de plizyè bagay. Relasyon a distans se pa yon bagay ki fasil ditou, pa bliye, sitou lè ke w poko rekonèt moun nan. Se pa yon bagay ki fasil paske nou pa gen yon abitid vrèman, nou pa, e pa de moun ki te kwaze fas a fas, ki te renmen. Ou konprann, li pa fasil. Gen de bagay, tout moun pa menm. Tout moun pa menm, tout moun pa panse menm jan, tout moun pa reyaji menm jan. E relasyon a distans mande pasyans, mande sajès, mande atansyon, mande kalm, e mande tanperans tou. E pa kòmsi pandan w ap pale a moun nan, w ap sesi, w ap sela, epi w ap fè, ou poko rekonèt yon moun, e lè sa pou chouchoute l pou bagay. Men lè ke w ap di cheri m renmen w wi, ou pa fè ankenn aksyon. Aksyon se pa lè w bay yon fi lajan. Se pa lè ou mennen l al shopping. Se pa lè ou mennen l oubyen kote pou ta mennen l, se pa lè sa pou fè aksyon yo. Aksyon yo soti nan ou menm. Aksyon yo nan ou. E nan ou. Se fason w ap ye ak moun nan, w ap fè l santi l, w ap, paske ou wè le maten, ou nèke leve ou di bonjou chéri, comment tu vas? E kòman w te pase nwit lan? Ou konprann? Ebyen, aprè midi ou fè menm bagay la, bonswa chéri, kòman w te pase nwit lan? Nou fè l l'un à l'autre. Kounya la, ti abitid sa yo kòmanse, yo kòmanse, len ap vini avèk abitid, len ap vini, nou len ap vini avèk abitid, epi nou vin ap kòmanse konprann lòt, kòmanse abitye, kòmanse atache. Pa bliye, m kapab ap viv lwen w, ou lwen m, epi nou konekte, sa pral depan, e jan w trete m nan. Sa ka rive ou lwen m ou trete m byen. Sa ka rive mwen lwen w ou trete m byen. Paske se fason yo, se abitid yo, abitid yo konte anpil, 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 anpil nan relasyon a distans. Mezanmi, an nou chanje bagay yo pou nou sispann gen pwoblèm. Paske li lè li tan, n ap viv nan yon tan ki, yon tan modèn, tout bagay chanje. Men nou kapab chanje abitid yo, fè moun nan konprann lè l avè w ke li se yon, ou santi ou son fò, li son fòs pou ou. Ok? Telefòn mwen dechaj. Fè li santi ke li se yon fòs pou ou, ok? Pa neglije ti bèl ti mesaj yo. Bèl ti mesaj yo konte anpil. Paske menm si w wè moun lan online li pa reponn, paske gen yon jan, gen yon ti mesaj ou kite kanmenm, li pa ka pa gade, li pa ka pa li pou di chéri je t'aime, oubyen chéri I love you baby. Chéri ou manke m baby. Chéri ou konnen m anvi w chéri. Tout sa yo konte. Pa di an entèl pa janm di m li an. Menm si l pa di w, sa ka rive li timid pou l di w sa, ou menm rive sou li. Se ou k pral fè l, ou kapab gen yon moun nan men w, ou wè li fèmen, li pa ase ouvè kòmsi pou gen de pawòl pou l rive sou ou pou l di w yo, ou menm ou kapab di l yo. Li menm lè l kòmanse santi sansasyon an, kouran an kòmanse konekte nan li menm epi w ap wè, li pa gen anyen l ap kache w. Li pa gen anyen. W ap wè, w ap toujou jwenn jan w fè l pou li a, l ap fè l pou ou tou. W ap jwenn bèl ti mesaj ke l kite, nou l'un à l'autre, n ap jwenn bèl ti mesaj epi pou satisfè, pou kontwole, pou konble vid relasyon nou. Ok, se la m rive avèk videyo a. M ap toujou di nou sa, Haitian Pearl gen nouvo bagay k ap vini. E prepare nou, lè mwen lage mizik lan sou chanèl mwen an pou nou gade l e pataje l. Pa twò lontan, m panse tout bagay n ap jwenn li, ok? Se la m te rive avèk videyo a, m ap di nou kontinye pataje videyo, like, kite yon kòmantè. E Sean Paul ap di ke li gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè. Ok, bizou. Mwah.